Bonjour, bonswa tout abòne mwen yo, kòman nou ye? M espere ke nou tout anfòm. Pa bliye jodi a mwen pote 3 ti videyo pou nou. Premye opsyon an ki se, kijan lè ou menm ou te anliy sou WhatsApp lè ke ou desann, pou yon moun pa wè a kilè ou te desann WhatsApp ou. Dezyèmman, pou moun pa gen aksè wè a chak fwa ke ou menm ou online sou WhatsApp ou. Mwen konseye w gade videyo sa jiska lafen pou pa rate youn. Paske si ke ou rate on minit nan videyo sa, anfen w ap pèdi anpil bagay. Touswit nou prale. Lè ke nou rive, nou prale nan paramèt. Lè ke nou rive nan paramèt, ok. L ap ba nou konsa, n ap klike sou kont. Nou prale nan konfidansyalite. Ok. N ap wè premye opsyon an ki se vi a. W ap jis klike sou twazyèm opsyon an. Ok, lè ke nou fè l kounya, nou ka soti sou WhatsApp nou jan nou vle, yon moun p ap ka gen kontwòl a kilè nou te desann WhatsApp nou. Touswit, nou prale pou dezyèm opsyon an ki se kòman pou moun sa li menm pa gen kontwòl ou a chak fwa ke ou online sou WhatsApp. An nou soti. N ap tounen klike sou 3 ti pwen ankò, nou prale nan premye opsyon sa. N ap klike sou Privacy and Security. W ap jis kwoche li. Toutfwa ke ou fin kwoche l, pèsòn moun p ap ka gen aksè ditou pa pou wè a chak fwa ou menm ou online sou WhatsApp. Si ke ou te eseye yon lòt fason, sa pa t mache, ebyen sa se pur fason ou menm ou kapab fè pou yon moun pa wè a chak fwa ke ou online sou WhatsApp. Twazyèm opsyon an se, lè ke ou menm w ap ekri yon moun, moun nan p ap gen aksè pou l wè w ap ekri l. N ap klike sou kontak. Ok, lè ke nou rive la, n ap jis klike sou Add Typing. Epi n ap fè ok. Nou prale sou gwoup, n ap klike sou gwoup lan. Epi n ap seleksyone Add Typing toujou. Ok. N ap fè ok. Se konsa, se trè senp mes amours. M panse se tout videyo mwen te pote pou nou jodi an. Pa bliye abòne avèk chanèl lan, kite yon like, kite yon kòmantè pou mwen, pataje l avèk yon pwòch nou. N ap wè pou yon lòt videyo.